Bonjou e bonswa entènèt, m ap salye tout fanatik youtubè, kèlkeswa ke yo te youtubè ou pa te youtubè, mwen voye yon salitasyon pou nou chak. Yon gwo kout chapo pou nou chak espesyalman. Sa se depan ki a lè ke ou pral gade videyo an, e sa fè ke m kapab di w bonjou e bonswa. E avan m di w sa, tout fanatik mwen yo, m panse konnen ke m renmen nou e nou renmen m tou. Ok? Jodi a, mwen pote yon wave pou nou, jenn gason ki ap leve, ki ta bezwen pran swen cheve, ki toujou fè cheve yo pwòp, cheve yo tèlman bèl, ou kapab toujou kontinye itilize wave. Sa vle di ke li se yon pomad wave ki se kontwòl pou cheve w. Sa vle di ke li se kontwòl cheve li fè w wonda. Ok? Sa vle di ke depi ou itilize pomad sa a, ou se yon jèn, ou ta bezwen fè P Diddy, ou kapab itilize l. Konsa tou ou kapab tcheke m, epi m kapab fè w jwenn li. Li pa chè, sèlman w ap peye l 12,000 pèso chilyen. Ok, ou kapab tcheke m, ou kapab rele m, epi m kapab fè w jwenn li. Ou kapab rele m nan nimewo sa ki se plis 556 947 07 64 66, oubyen ou kapab rele m nan lòt nimewo sa ki se plis 56 9 49 03 19 46, m panse ke depi w rele m, w ap jwenn mwen. Sitou, si ou bezwen yon grenn pafen, ou kapab rele m osi, m ap kapab fè w jwenn li. Paske nou disponib, nou gen pafen, nou gen dezodoran, nou gen tout agogo. Ok, zanmi m pa fè engratitid, ou kapab tcheke m epi pou kapab jwenn grenn pafen pa w la oubyen pomad pa w la. Si w ta bezwen lwil pou cheve, nou gen lwil pou cheve osi, n ap kapab fè w jwenn li. Kèlkeswa ke ou te fi, ou te gason, tcheke m pou kapab jwenn lwil pou cheve w la, pou pran swen cheve w, si w gen kap nan cheve w, pa fè engratitid, rele m. Ou pa bezwen egrèt pou rele m oubyen fè kòmantè anba videyo an, epi m ap reponn ou rapid. An menm tan zanmi mwen, pandan ke w ap swiv enfòmasyon sa, w ap swiv, w ap tande, abòne, tou abòne avèk paj nan. Ok? Si w fè sa, m ap santi ke m alèz. Epi a chak fwa ke lè m lage yon videyo pou kapab jwenn li, kisa w fè? Lè w fin abòne, l ap voye w sou pèsonalize, w ap retire sou pèsonalize, w ap mete l sou tout. Dèske lè w mete l sou tout, a chak fwa ke lè m lage videyo, w kapab toujou jwenn grenn videyo sa sou chanèl la. Ok. Nou gen yon dezyèm enfòmasyon, twazyèm enfòmasyon pou ou. Pou moun ki Ayiti yo, kèlkeswa ki kote ou te, ou te Chili, lòt kote andeyò Chili a, gen nou youn ladan, gen nou menm ki gen telefòn nou ki konn gen pwoblèm. Telefòn nou bloke, oubyen se lòt peyi li pa ka debloke. Li gen tout mwayen posiblite kòman ou kapab debloke telefòn nan, paske gen 2 videyo sou chanèl la, si w al swiv yo, ou kapab debloke telefòn ou. Si w pa konprann konsa tou, ou kapab ekri m, fè yon kòmantè, paske nimewo telefòn nan li sou anba videyo a, w ap jwenn li nan yon kòmantè lè w antre nan deskripsyon videyo a, m panse ke w ap jwenn li, epi ou kapab fè kòmantè oubyen ekri m dirèk, ou kapab an kontak ansanm avèk mwen pou kapab gen plis enfòmasyon. Paske li gen yon fason pou kapab dekòde telefòn nan, y ap mande w yon frè. W ap peye yon kòb frè, kòb frè a w peye a, aprè w ap pran yon mwen de 30, 40 minit pou telefòn nan dekòde. Kisa yo pral mande w? Premyèman sa w fè, ou prale sou telefòn ou, w ap ekri etwal, dyèz, 06, epi w fè dyèz, ou voye l ale, l ap ba w ID telefòn nan. Dèske l fin ba w ID telefòn nan, kisa w fè? W ap make l nan yon kaye. Lè w fin make l, epi y ap mande w kòd y ap mande w email telefòn nan. Email telefòn nan, yon seri de nimewo. Lè w fin pran email telefòn nan, epi yo pral mande w ki mak telefòn nan, ou konprann? Lè yo mande w ki mak telefòn nan, si se yon Samsung, bon m pa konnen LG, Motorola, Redmi, Xiaomi, non se. Epi w ap mete l. Aprè, lè w fin dekòde telefòn sa, ou kite telefòn nan fè yon ti poze, ou kapab fèmen l, oubyen ou inisye a telefòn ou yon lòt moman, ou kapab moute sou li, epi pou l kapab ba w sèvis. Kèlkeswa ke ou te Ayiti, ou te Gwadloup, ou te Giyàn, ou te Ozetazini, sa w wè m di w nan ou kapab pratike l epi w ap jwenn sèvis rapid. Paske lè m ap di w sa, se pa blag m ap fè, non se pa yon pawòl m ap ba ou pou panse konnen ke se views m bezwen fè, non. Sa vle di ke se yon bagay m konnen, ni ou menm ou bezwen konnen ou kapab moute sou Google, si w bezwen konnen pi byen, moute sou Google make Doctor Sim, epi l ap ba w tout enfòmasyon yo, tout sa l di w yo, ou kapab fè l kòmsadwa, epi y ap di w kantite kòb w ap peye pou w kapab debloke telefòn nan. Paske fòk nou sispann bay e moun lajan nou, n ap peye yon pakèt kòb pou yo debloke telefòn pou nou. Moun nan kapab pran, moun nan kapab pran 100 dola, 100 dola nan men w, 100 dola, 100 dola ameriken pou l debloke yon telefòn pou ou, l ap pran 80 dola nan men w pou l debloke yon telefòn pou ou. Gen moun ki pran 20, 40 dola ameriken pou l debloke yon telefòn pou ou. Ou konprann? Li bon. Men lè w fè esperyans la avèk konesans pa w lan tou, m panse ke li pi bon. E gen seri de bagay fòk ou aprann li. Paske teknoloji ap avanse, fòk nou pa rete sòt pou nou fè moun ap manje kòb sou nou, pou nou pa yon ti jan ti sousou, nou konprann? Paske, lè ou gen yon telefòn nan men w li bloke, si se pa de kesyon de ID konpayi an, si se konpayi a ki bloke telefòn nan, m panse ke ou mèt al debloke l nan biwo, apre yon mwa ankò, konpayi a l ap rebloke telefòn nan ankò paske se yon telefòn vòlè li ye, y ap oblije bloke l. Men dèske se yon telefòn ou achte, ou achte telefòn nan avèk kòb ou, ou te soti Ozetazini, w al Ayiti ansanm avèk telefòn nan li bloke, men dèske ou te achte l avèk kòb nan pòch ou, ou te achte l li gen papye, telefòn sa vin bloke, kisa w ap fè? W ap kapab antre sou sistèm nan jan ke w wè m di w nan, w ap ekri etwal dyèz 06 dyèz epi l ap ba w ID telefòn nan, ou wè ID sa l ba ou an, si w ap gade byen menm papye lè w te achte telefòn nan, si w al gad ladan l, w ap wè ID sa li make nan telefòn nan, menm si ke telefòn nan li pa pran sim lòt peyi, dèske ou fin fè sa, aprè ou mete mak telefòn nan, si se yon Samsung li ye, si se yon Motorola, si se yon LG, kèlkeswa ki sa li ye a, ou annik ekri lokal, epi y ap di w kontinye. Depi w fin fè tout metòd yo, epi tout bagay pral ok. Sèlman, w ap oblije peye frè a, dèske lè w peye frè a, tout bagay sa yo pral ok, epi se fini, w ap tann nan 30, 40 minit, epi telefòn ou gentan alèz. Pa gen sa non. Pa al fè moun fè kòb sou nou, ou konprann? Sa vle di gen moun se kòb la l fè pou sa w wè m di w nan se li menm li fè nan telefòn nan. Nou konprann? Fòk nou mete tèt nou sou nou. Fè tèt nou travay, panse. Lè nou achte yon telefòn, se pa sèlman achte telefòn nan pou nou ap boule sou entènèt la, gade ti komik bagay sa. Non, fòk nou fè tèt nou travay tou wi mesye dam. Fòk nou itilize teknoloji a tou. Teknoloji a, jan w wè ke lòt moun yo konnen nan, konnen an, se konsa tou nou menm nou kapab konnen. Nou achte yon telefòn, nou fè plan, nou fè plan, men plan nou mete a pa sèlman gaspiye l konsa, fòk nou aprann yon bagay pou konesans nou kapab devlope, se pou devlope konesans ou. Ou konprann? Sa vle di ke lè w gen telefòn nan men w, fè rechèch, al sou konpitè ou, sa w genyen an, epi a la rechèch w ap konn sa k genyen. Ou konprann? Firamezi, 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 konesans ou ap vin devlope. Ok? Se sa ke m te gen pou m te di nou. M panse ke sa m di an, si nou wè l enpòtan pou nou, nou kapab kenbe l. Si l pa enpòtan, nou kapab kite l tonbe. Ok? Se sa m te pase di nou la. Ok, tchaw tchaw, nou pa vin rete tchaw baw, nou ale.